Kèk epi boom! Non pa m se Kalash, byenvini sou channel YouTube Rire et Bonheur First, channel kote w ap jwenn konsèy, tutoriel avèk anpil enfòmasyon. Jodi a nou pote yon tuto pou ou k ap eksplike w kòman pou kapab ekri yon moun ki bloke w sou WhatsApp. Eeeeh! Sûrement sa konn rive w deja, ou konn ap pale avèk yon moun sou WhatsApp epi pou yon rezon ou pou yon lòt, swa se ou k fè yon bagay, swa se moun nan k fè yon bagay, moun nan chwazi bloke w. Enben jodi a nou pral montre w kòman pou kapab kontoune règ WhatsApp lan pou kapab ekri yon moun ki bloke w. Plèk plèk epi boom! Are you ready? Lèzami, sa k ap fèt? La, nan tutoriel sa, m pral montre nou kòman nou kapab ekri yon moun ki bloke nou sou WhatsApp oubyen sou Messenger. Paske tout teknik m pral bay la, vi ke m pa ka fè tutoriel lan twò long, m ap fè l sèlman pou WhatsApp. Epi tou, yon moun ki vle, li kapab fè l sou Messenger tou. Se menm pwosede a. Tankou la, m ap voye yon mesaj. Sa k ap fèt? M te gentan voye pa bliye abone deja, m ap voye sa k ap fèt. Aprè mesaj lan, li rive sou lòt telefòn nan. Sa vle di moun sa pa bloke m. Kòman m ap fè konnen si yon moun bloke m? Premye endis ki genyen, tankou m prale nan lòt telefòn nan, m ap bloke premye telefòn nan. M bloke l. Premye endis m ap konnen lè yon moun bloke w, se ke lè w ekri moun nan, mesaj lan li p ap janm ble. Epi tou, ou p ap ka wè pwofil moun nan. Talè a m te ka wè pwofil li, m pral montre nou. Wè si m debloke l. Si m debloke l, m ka wè pwofil li. Lè m debloke l. Lè moun nan debloke, ou kapab wè pwofil li. Men imedyatman moun nan bloke w, ou pa ka wè pwofil moun nan ankò, epi mesaj ou voye yo pa ka ale. Kisa w ka fè nan ka sa lè yon moun bloke w sou WhatsApp? Poko gen kenn ak vrèman ki egziste. Men se yon ti bagay tou senp. W ap kontakte yon zanmi w ki gen WhatsApp tou, epi ki gen nimewo nou tou lè de an. W ap di zanmi w lan kreye yon gwoup. Pa egzanp la, sou telefòn sa, twazyèm telefòn nan, m prale, m ap kreye yon gwoup. Nan gwoup sa, m ap mete, zanmi w sa ap mete ou menm avèk l ap mete moun ou anvi pale avè l la. M mete m, epi m mete moun li anvi pale avè l la. Epi tou, ou ka rele gwoup lan X oubyen w ba l kèlkeswa non. Sa se zanmi w lan k ap fè gwoup sa. Zanmi w lan ap fè yon gwoup, l ap mete ou menm avèk moun ou anvi pale avè l la sou gwoup lan. Epi imedyatman zanmi w lan fin kreye gwoup lan, sa l ap fè, l ap soti sou gwoup lan. Zanmi w lan kite gwoup lan, imedyatman l fin kreye l. Sa vle di, kounye a se ou menm avèk moun nan ki sou gwoup lan sèlman. Ou kapab gentan di moun nan tout sa w ap di l. Ou ka gentan di l tout sa w ap di l pandan ou sou gwoup lan avè l. Gwoup zanmi w lan kreye, li mete nou de an sèlman. Epi tou, ou ka gentan di l tout sa w ap di l. Se sèl mwayen pou w kapab gentan pale avèk yon moun ki bloke w. Si se padon w ap mande moun nan, w ap di l padone m. Men, fò w gentan di moun nan sa w ap di l lan byen vit. Depi avan moun nan rann li kont li nan yon gwoup ki gen. Lè moun nan wè l nan yon gwoup, li poko ap panse se sèl li menm avè w ki nan gwoup lan. Men, imedyatman l konnen se sèl li menm avè w epi w te gen yon gwo pwoblèm avè l, imedyatman l ap kouri soti sou gwoup lan. Sa vle di ou gen anviwon 5 minit pou kapab gentan ekri tout sa w ap ekri. Si se padon w ap mande, tankou la, moun nan ka ekri ok mwen padone w. Epi moun nan pou l debloke w. Sa w ap ekri moun nan, fò w gentan ekri l li byen rapid. M te kapab di 3, 2, 5 minit anvan moun nan soti sou gwoup lan, si w vrèman gen yon pwoblèm avè l, oubyen si se yon moun ki te bloke w pa erè, ou ka nèk di moun nan, poukisa ou bloke m? Poukisa ou bloke m? Ou te bloke m. Epi si se te yon erè, moun nan ap di w, oh, sorry. Sorry, bro. Sa se astis pou kapab ekri menaj ou, ex ou, patnè ou, ou gen pwoblèm avè l, zanmi w tou. Kapab gen yon diferan ki pase antre nou, epi moun nan arive bloke w sou WhatsApp oubyen sou Messenger. Se menm pwosedi an. Li senp, w ap fè yon zanmi w kreye yon gwoup, zanmi w la ap mete nou 2 an sou gwoup lan plis li menm fè 3. Imedyatman l fin kreye gwoup lan, l ap soti sou gwoup lan. Sa vle di w ap gen sèlman ou menm avèk moun nan sou gwoup lan, epi n ap ka pale, di tout sa nou gen pou n di. Si w te renmen videyo a, pa bliye fè n konn sa avèk yon pous ble. M kwè li la a. Li la a. Ou kapab klike sou pous ble a pou w kapab fè n konnen ke w te renmen videyo a. W ap klike sou pous lan, lè w fin klike sou li, pous la ap vin ble. Sa vle di ou renmen videyo a. Epi si w pa vle rate okenn nan pwochen videyo nou yo, pa bliye abone. M kwè li la a, li la a, bouton abone an la a. Subscribe oubyen s'abonner, etc. Sa pral depann nan ki lang telefòn ou an konfigire. Pa bliye abone pou pa rate okenn nan pwochen videyo nou yo. Plèk, plèk, epi boom!